M ap pare tann ou la wi, m ap pare tann ou, ou pa sanble pou 13 avèk fanm ou, mwen menm ki madan marye ou kite m nan kay la. La chokola, chokola, sa ap dire tout m ap manje pou kenpòt. Bon, yon foun koji, yon foun kokiyaj, yo di an kreyòl, yon galon lwil, m ap tann kenpòt semèn, n ap byen pase anndan kay la, konsa chokola. Cheri! Bebe! Bebe kisa? Ou bliye yè si se 14 li ye, kounye a w ap rele m. Se la m chita m ap tann. Bebe! Ooh! Bebe! Oh! Sot sou mwen, sot sou mwen. Pa manyen m, pa manyen m. Depi pou 13 ou pati ou kite m nan yon vye bout kay. Ou pati depi pou 13 avèk fanm ou. Mwen menm ki madan marye a, mwen menm ki ka kouche sou kabann nan la, mwen menm ki madan marye a, se mwen menm ki pou tout bagay. Epi fanm deyò a menm ap mennen bèl te a, ap fè bèl bagay a fanm deyò epi mwen menm menm anndan tankou yon ti granmoun. Bon, ou seryez? M serye, m serye. Ou menm pou m ta di si w serye, depi pou 13 ou pati. Men jodi Men jodi pou 15, jodi a 15 wap vini la. Cheri banm di w, kanpe la, kanpe la banm di w. Ti lajan ti chokola ki te nan menm nan, lè m achte ti chokola, ou mèt, wap fin manje ti chokola, wap grangou pi rèd. Mwen sa m fè, m reziye m, m ale nan lari a, m achte yon foun, yon foun kojik. Pou kiyès? Yo rele an espanyòl kojik, e an kreyòl yo rele kokiyaj. Mwen m achte yon foun, m vini ansanm avèk yon ti galon lwil. Men chokola w ta pral grangou, sa gade nou gen manje pou n manje yon semèn cheri. Ah cheri, wi. Sa, sa, sa. Pa enmen l! Pa enmen! Cheri. Cheri kisa? Sa m pral fè avèk sa? Sa vle di fanm deyò a te ka manje chokola mwen menm sa m pral fè avèk sa? Sa ou mèt tounen avèk sa, ou mèt tounen avèk. Men tounen avèw, tounen avèw. Ale, ale, ay joni, ay joni. Ale, ale, ale.